Bonswa. Sa fè lontan ke m pa wè w. Pitit, mwen pa vini pou m rete. Mwen jis vin pase ba w yon nouvèl. Kèl nouvèl alò, ma chère? Oh, pitit, yon bèl nouvèl ki pral fè kè w kontan. Ou pa konnen 15 out a 8 è PM, Valide Konpa ap live sou tout rezo sosyo yo? Oh my God, ou serye? Oh, ou pap la? Oh, ata mwen menm vin ak gran chimen pou m pa ta la. Oh, ou ap la? Pap la, pitit, ou ta wè Valide Konpa ta va live, mwen menm pou m pa ta la. Ebyen, nan erè pou m ta ye, depi bèl bonè m deja la, mwen pran premye. E ou, w ap kite yo plas premye a? Non, ebyen ban m kòmanse al prepare m. Ou pa wè eta cheve mwen? Pitit, nan shopping nan m prale la. Papa Cosmos. What up, what up, what up? Koman pa bann monnen sa yo? Monchè, se kòb m ap sann, m t ap fè yon kès. Valide Konpa ap live 15 out, m kòmanse ap prepare lajan m pou m al bwè anndan. Monchè, ou genlè ou bwè. Valide pa bezwen kòb men, sòf ke si w gen yon cash, Zelle, ou ka voye kòb la online monchè. Yo blòdè, ban m di w yon pawòl. Valide Konpa ap live nan Brezil, Santa Catalina, Chapeco. M ap viv Chapeco. M p ap bezwen kòb pou m antre, m ap bezwen kòb pou m bwè anndan. Ou konnen m se yon broke man. Ebyen blòd, m pral di w sa, Ti Batè a nan kay la, nou konn sa l deja. Mezanmi fanatik, zanmi m, tout zanmi m ki konekte, nou pa bezwen 15 out, nou konn sa l yon sèl randevou li ye. Kòsmos, ou pa bezwen ap pèdi tèt ou konte monchè. Se lakay ou depi sou kabann ou k ap swiv live la wi. It is what it is, se tande m tande 15 out ap gen lòt live mwen m se Valide Konpa m ap tann, e pa sa koral!